Hello, hello guys, kòman nou ye? Nou deja wè se aktris pa nou an Christie. Mwen pote yon bòn nouvèl pou nou. Mwen vini di nou ke dimanch k ap 25 avril lan apati de 4 è PM vin al sipòte yon fim ki se Face à deux yeux. Face à deux yeux ke Caonabo Family pote pou nou. Nou konn poukisa nou dwe gade fim sa? Paske tout atis nou renmen yo ladann. Face à deux yeux, yon fim ke Farinay Production jwe ladann e atis pa nou an byen sûr François Saïna Fiddaël. Kisa w ap tann pou vin sipòte Caonabo Family nan Face à deux yeux? Pa bliye dat la se dimanch 25 avril. M ap tann nou tout, grand première sa nou still pa ka rate l. Face à deux yeux, m ap la. M bliye di nou sa k pi enpòtan an wi, kote pwojeksyon sa ap disponib pou jou k ap 25 avril la? Wi, w ap ka vin gade l nan Tabar 26 Kingdom Hotel apati de 4 è. E wi, admisyon an menm, s on ti kras kòb, nou konnen se Caonabo Family. 500 goud sèlman l ye wi tonton. Nou pa ka pa la!